Samy, l ap bay yon 16 an e yon lòt gwo revelasyon ki pati nan yon sèl branch. E tout revelasyon yo di yon sèl bagay. E mwen beni non Lesenyè. Mwen toujou ap di sa kòm konsèy pou m pote pou nou. Gen anpil moun pafwa lè yo wè mwen m pase kote yo panse se mwen menm menm ki al kote yo. Non. Pa twouble tèt ou pou konprann, se mwen menm ki al chèche w pou m vin di w vin, vin avèk mwen, vin avèk pastè pou vin fè w, pou vin fè w legliz. Non. Nou gen, nou resevwa manda e lòd pou nou pote pou ou. E nou pap ka fin di w konbyen, ki kantite sa ke nou resevwa pou nou pote pou ou, se lè ou menm ou aji avèk obeyisans, avèk sajès, w ap kapab jwenn yo. W ap kapab jwenn yo. E, jan w wè gwoup dam nan prezante la yo chante a. Gen yon fwa mwen wè yon, aprè anpil redikil mwen fè, mèt la frape pye l sou mwen. Li frape pye l sou mwen paske l te di m l ap desann an pèsòn pou l vin moutre m sa m ap wè. Paske l te gentan moutre m anpil bagay, kòman pèp li ap pase mizè, kòman li te moutre m moun ki nan prizon. Li te moutre m pòt, li te moutre m espas sa a, plas sa la, kote ou wè frè Samuel di li te wè dlo, sous dlo ap soti a. Li te moutre m anpil moun ki mare, ki anprizone. E l te di mwen, nan sa ke l, aprè l frape pye sou mwen, li di m, kòman m fè la, m pa fè anyen, e m pa di anyen. M wè bouch mwen te plen dlo, m pa t wè anyen pou m te di. Paske m te rete sou silans depi katran, depi katran e mwen, e senkan mwen o Brezil, Dye kondwi mwen nan montay la pou mwen ale lapriyè. Gen moun ki te ane pase, ane pase, sa fè twazan, e yo te konn moute nan montay la devan le samdi dlo. Aprè nou te fè yon vizyon, nou te wè te gen yon pil moun t ap al desann nan dlo, te pran yon angajman, yo t ale nan plaj, nou te wè gen yon pil moun, yo t ap pral, yo pral plonje, t ap di men ta vwe men vyann. Men moun, e mwen te desann ajenou bò lanmè a, mwen te kriye, mwen di, pitit Bondye yo pa ka jwenn men ta vwe. Epi menm kote a, gen yon moun ki t ap leve mwen, ki t ap kondwi m nan montay la pou mwen t al lapriyè. E m te wè m t ap mache rasanble moun moute nan montay la al lapriyè. E si gen moun ki te la ane pase anwo e ane pase, ke nou pran ke mwen beni non Lesenyè pou Sè Samy se yon fanm ke Bondye renmen anpil, Bondye fè gras e kenbe la pa lage, kenbe la pa lage. E se premye moun mwen te wè m pase men pran, m pase men pran lòt, pase pran lòt moute. Ebyen, sa m gen pou m di w, nan kèlke mwa ki pase, epi m wè yo kondi m, yo di m, moute sou montay la. Pase men yon gwoup dam, yo minote, yo mete tep nan bouch yo, yo minote, yo de bwa dèyè, yo fèmen yon kote ki pa gen anyen. Epi yo di m prezante, al prezante devan pèsonèl. Men pèsonèl la se te ansyen pastè mwen an Ayiti, Joseph Elixius Morvan. Mwen wè, epi m wè l chita sou gwo chèz li. Epi se devan l pou m al prezante, pou m mande, pou m jwenn, pou l ban m pèmi pou m vin lage bouch moun sa yo, pou m deminote yo. E m wè se te nan, se gen, nan gwoup la, gwoup dam nan te gen de dam, de mayestra, men gen youn ki pa la, e gen youn ki kanpe k ap chante pou kont li, men lòt rès yo menm kokobe, yo minote, de bouch yo mare. Epi m ta pral priye pou Bondye te kapab lage yo, deminote yo, e pou yo kapab vrèman vin repran plas yo, pou yo kapab chante. Si w wè gwoup sa a kapab chante la jodi a, se yon mèvèy. E moun mwen wè m talè m ap moute nan wout la, m wè m kenbe avèk yon men, epi m ap tire kout epe anpil batay, anpil vye bèt, pou nou t ap brize, pou nou te kapab moute anlè avèk yo, pou nou kapab mete madam Samy sou tèt montay la, e pou nou kapab reyini moun sa yo la. Sa nou wè la se pa, se ti, sa m gade sa se ti twokèt la, e chay la dèyè. E m ankouraje w, fè lafwa, kenbe pye Bondye. Pa gade mwen, pa fikse zye w sou mwen. Fikse zye w anlè, e w ap jwenn tout sa ke Bondye pwomèt ou yo. M swete ke w beni. Pase avè m nan kout dam nan. M ta renmen, m ta renmen, m ta renmen chante ti kè chan sa a avè nou. M ta renmen sa. Men gen tan pale. Wi, li fè l. Èske nou pa santi Bondye fè l? Aprè temwanyaj yo, hein? Nou pa t espere yon bagay konsa. Mwen menm pa t gen pwojè. Nan dènye jou ou wè mouvman sa a leve la a. Lè moun pran leve y ap pale, yo di konsa yo tande gon legliz sou montay la. M pa konn, daprè istwa Jedeyon an, gen yon bagay Bondye fè, gon bagay Bondye fè, m pa konn sa l fè. M tande y ap di, m di bon, si y ap di gen legliz, Emmanuel fè legliz sou tèt mòn nan. Se pou l fèt, pa sa m di pastè? Yo menm se moun ki te mete yo. Moun k ap pale se moun ki te mete yo. Nou menm se pa moun ki mete nou. Se mèt la menm lòd. Gen ki ban nou lòd pou nou kanpe, pou nou monte sou montay. Si y ap di gen legliz, m di men se pou legliz fèt. Si se mwen ki mare, paske m te di m t ap kouri, men Bondye di non. Se la pou kanpe avèk pastè pou nou kapab rekipere yon pèp ke èlmi an te mete minòt nan bouch yo. Al chante ti kèk chan sa avèk mwen. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe, kanpe legliz la, kanpe. Kanpe, kanpe. Wi li fè, kòman li santi li fè? Li sòti lwen avè nou fanmi yo. Li sòti lwen avè nou. Li sòti lwen avè nou. Sa lè si. Hey, makomè mwen. Li sòti lwen avè nou pou nou rive la. Oh, wi li fè. Se Harold. Li sòti lwen avè nou. Li sòti lwen avè nou. E m ap di nou sa maten an. Pa pran sa ale. Sèl pa Jewova. Paske w chaje. E m p ap kite youn nan pwovizyon yo atè. Kanpe la. Pwovizyon Letènèl gen nan men w pou pataje yo avèk pèp la. Oh wi, li fè. W ap beni la. Wi, li fè. Bondye fè. Wi, li fè pou mwen. Bondye nan fè. Amen. E l ap kontinye fè pou lòt. Gen anpil lòt toujou. Malgre teren an pyeje anpil, gen anpil flèch k ap tire. Men nou pa pè, paske nou konnen wòch Towo a sou nou. Kote moun ki kontan sa? Amen.